Kòman nou ye tout moun? M espere ke tout moun anfòm. Jodi a nou pral pale de 5 aplikasyon ke ou ka mete sou telefòn ou pou edit videyo. Ke se swa sou iPhone, ke se swa sou lòt telefòn Android yo. Jan m te eksplike n toutalè a nan kòmansman an, nan entwo videyo a, jodi a nou pral, jan nou te pale, nou sonje ke gon lè nou te fè yon videyo kote ke nou te pale de 3 aplikasyon yon moun ka met sou telefòn li, ke se iOS, ke se Android, ou ka edit foto sou yo. Jodi a m pral ban nou 5 aplikasyon kote ke ou ka edit videyo sou yo. M konnen nou fè anpil, anpil videyo. M panse ke videyo sa jodi a la, li pral pote on plis pou nou nan videyo ke n ap fè yo. Premye aplikasyon an, Adobe Rush. Se pa paske Madi. Brèf, antouka, se pa paske mwen itilize l souvan, oubyen se pa paske mwen menm mwen pwo nan sa m ap fè yo, tankou m itilize Adobe Premiere, ok, pou m fè videyo, ki fè m ap di nou. Men Adobe Rush se on mini Adobe Premiere Pro li ye. Nou mèt kwè sa m di n nan guys, eseye l, n ap adopte l. Youn nan avantaj ke l genyen se ke li tou ba w aksè a Adobe Creative Cloud la, kote ke ou ka, kòm m ta eksplike n sa, ou fè on sòt de cross, on sòt de cross platform, alò soti de aplikasyon Adobe sa, al nan lòt aplikasyon Adobe sa, pou w ka travay. Nou mèt eseye l, kwè sa m ap di n nan, l ap sipè bon. Ti videyo sa ke m ap woule la, aktyèlman la, m te fè l sou Adobe Rush, se te an desanm, mwen kwè ke m te monte Okap. Dezyèm aplikasyon m pote pou nou jodi a, li rele KineMaster. KineMaster se on, m ka di nou sòt de Adobe Premiere Rush, men ki cheap. Poukisa cheap? Paske Adobe Premiere Rush, ou gen kote ou p ap kite watermark la, men pou KineMaster gen de pati ki peyan. Men kwè sa m ap di nan, KineMaster al osi pwisan. W ap ka met title, w ap ka met subtitle, w ap ka met efè, w ap ka met tranzisyon, w ap ka mete, pou moun ki renmen filter yo, byen antandi, plen bèl ti filter sou li. So, antouka, wi, pou moun ki renmen filter yo, nou mèt kwè sa m di nan, n ap jwenn anpil bagay ladan l. Men youn nan avantaj ki genyen nan KineMaster, se ke lè w ouvè l, li tou ba w on seri de preset pou videyo a. Si w vle mete l an 16:9, bagay lajè ekran sa, si w vle mete l an Instagram Story, si w vle mete l an Instagram Post, si w vle mete l an fòma YouTube, nenpòt jan w vle l la, antre ladan l, klike sou li, epi good to go. Twazyèm aplikasyon ke m pote pou nou, li rele Splice. Men Splice li majoritèman, pou m pa di nou eksklizivman, pou moun ki gen iOS. Moun ki gen iOS yo ap renmen l anpil. De lòt aplikasyon ke m te ban nou yo la, yo mache ni sou Android, ni sou iOS. Men Splice li menm, li sitou mache sou iOS. Splice se menm jan avèk KineMaster, se egzakteman menm bagay la, efè, chwazi lajè ekran ke w bezwen an, chwazi fòma ke w bezwen an, w ap met title, w ap met koulè. Pou moun ki gen iOS yo, plis panche vè Splice ke KineMaster. Fòk nou pa bliye voye salye Impact Hub Port-au-Prince. Impact Hub Port-au-Prince se la majorite videyo ke n genyen choute. La aktyèlman la nou nan studio a nan Impact Hub. Pa bliye vini, w ap ka choute videyo, w ap ka choute foto. Si w vle anrejistre podcast, w ap ka fè l tou. Si w vle, ou ka choute nenpòt emisyon, nenpòt sa li ye a la, e menm fè Facebook Live, fè Instagram Live, sa w vle a, nou gen materyèl yo pou sa, vini, n ap tann ou. Fò n pa bliye voye salye tou Borno. Borno se yon konpayi ki fè rad pou medsen ki baze l Ozetazini. Yo fè scrubs, yo fè lòt bagay pou pye, pou medsen yo. Yo fè bonè, yo fè everything yon medsen ka bezwen. Pa bliye ale sou yo, bornouniforms.com, epi w ap jwenn. Splash, splash. Katriyèm aplikasyon ke m pote pou nou, li rele Filmora Go. Gen anpil moun ki konnen Filmora sou laptop, ke se sou Mac, ke se sou Windows, peu importe sa li ye a. Filmora Go se yon vèsyon piti, Go, ke m ka di, de Filmora 9 e de Filmora X ki fèk soti tou dènyèman la nan mwa sa k sot pase yo la. Men, Filmora Go, fò m byen di nou, li bokou pi, m ka plis di, li bokou pi go vre. Poukisa? Paske li tou gon seri de preset ki tou ladan. Li tou gon seri de template, se annik pran videyo, ou mete, epi ou met template ou sou li, sa w tande a rapidman, nan lespas de, m ka di, 1 minit ou 2, ou gentan gon videyo ki ekspòtab, yon videyo ke w ka poste. Men mwen menm mwen sitou itilize l, oubyen yon seri de lòt moun sitou itilize l, se sitou lè yo pral fè Instagram Story. Pou moun ki renmen fè bèl Instagram Story yo, itilize Filmora Go, nou p ap regrèt sa m ap di n nan ditou. Senkyèm e dènye aplikasyon ke m pote pou nou. M panse ke sa anpil moun pral renmen l. Li rele Vlog Easy. Depi sou non an, nou gentan konprann tout bagay. Vlog Easy, men kisa l pèmèt ou. Li pèmèt ou ke yn fwa ke w ap anrejistre yon videyo atravè aplikasyon an, tout kote ki gen tan mò yo, tout kote ki gen absans yo, ke w pa di anyen, li pral koupe yo otomatikman pou ou. Ce qui veut dire, si pandan m ap pale, m ap di bonjou kòman nou ye, m espere ke nou la, m espere ke nou anfòm, èske nou te manje, èske nou te bwè? Vlog Easy ap pran tout pati sa yo kote ki te gen tan mò yo, epi l ap koupe yo, l ap tou fè yon sèl videyo tou long, san poz, san arè. Nan kòmantè yo ki pral anba pòs la, la m ta renmen nou fè yon travay pou mwen. Di m ki aplikasyon ke nou ap twouve pou nou menm ki pi fasil pou nou ka travay. Di m aplikasyon sa yo, epitou mwen menm menm lan m pral fè yon videyo espesyal sou grenn aplikasyon ki pral gen plis comment yo. Epi, share avè m sa nou fè avèk aplikasyon yo, share avè m tout sa nou gentan reyalize avèk aplikasyon yo. M panse ke nan konsa, l ap pi bon. Se mwen menm, Tony Touch, jodi a nou te gen Nati ki te la ansanm avè m, ki swadizan di ke l vin wè m. M vin wè w, Tony. E m tande fò m achte bagay pou li pou l manje tou. Fò m di sa nan videyo a. Non. W ap mete. So, mwen, m ale, non, fò m di l, m ale, m renmen nou anpil. Bye bye. Non.